Coucou mes amours, se zanmi pa w Adlène ki retounen back avèk yon diferan videyo pou ou. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa, nou di w yon gran bonjou, yon gran bonswa espesyal avèk ou menm ki toujou pataje videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Mwen di w yon gran gran mèsi pou sa. Ou menm ki te abòne avèk chanèl mwen an, mwen pap janm sispann di w yon gran mèsi, mwen renmen w anpil paske san ou menm mwen pa tap kapab rive nan nivo ke m ye jounen jodi a, so I love you so much. Ok, videyo ke m pote jounen jodi a pou ou, se kote ke mwen vin bay timoun mwen yo yon ti konsèy. Timoun, nou konnen gen timoun ki fenk ap vini, ki poko konn anyen nan renmen, fòk nou ba yo konsèy k ap bon pou yo, k ap itil yo nan vi a. Abòne avèk chanèl la pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ti cheri doudou m yo. Wè gason ou kite etid ou pou li a, pou al fè pitit pou li a. Gason w ap meprize paran w pou li a. Gason ou renmen anpil, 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 ou di l konsa w ap menm kite kay ou pou al jwenn li an, pandansetan ou poko menm konnen moun nan menm non. Wè gason sa, si w pa byen pran men w avè l, li ka fè w wont paske pa tout gason ki renmen fi ki lib, ki dakò fè sa yo vle. Jan yo vle, jan yo pito. Si w pa genyen respè pou papa w avèk manman w, avèk konesans w ap met nan tèt ou, gason p ap janm respekte w. Dayè, tèt ou pa ka vid sèlman. Epi w konprann, ou fin rive paske w se yon bèl fanm, wè sa m di w lan? Gason wè ou kite lekòl ou pou li a, w al fè pitit pou li a, ebyen li menm, nan boul figi w la, li genyen pou l pran yon fanm, pou l peye lekòl pou li, pou l tann li fin lekòl li, pou l tann li fin aprann, epi pou l fè l gradye, aprè pou l al mande, aprè pou l marye avè l nan boul figi w la. Paske li te konn sa l bezwen, li di paran m p ap dakò pou m al nan renmen san m poko fin etid mwen, san m poko gen yon bagay nan tèt mwen. Avan ke m wè gason, fòk mwen konnen ke tèt la bezwen yon bagay. E sa k pi rèd la, li ka menm di w konsa ke pitit sa pa pou li. Li ka pa menm ba w chans menm 2 mwa menm li kite w. Paske w pa t sou lekòl, si w te dakò, ou te kite papa w avèk manman w t al jwenn li. Paske w te bezwen fè pitit pou li. Ebyen li menm se pa t sa k te nan tèt li li menm. Li, sa k nan tèt li, li bezwen al lekòl aprann yon bagay. Pou l pa wont demen nan sosyete a. Paske si tèt ou vid, ou pa anyen. Gason pa renmen fanm tèt vid. Toujou met fanm sou ou. Si ou pa ka, si ou pa gen yon bagay nan tèt ou, gade, menm se biznis lan fò w ka fè. Sispann kite paran nou kite lekòl ou al ansent pou gason. Ou ka fè bagay, men met prezèvatif. Mete mennaj ou alèz, di cheri m renmen w anpil vre wi men m pa dakò tèt mwen vid. Si w renmen m fòk ou tann mwen pou m aprann yon bagay paske m pap ka kite paran m, paran m ap pale m se pou byen m. Si m al nan renmen kounya, si m dakò lage kò m ba ou al fè pitit, w ap kite m w ap fè m wont yon jou. Se pou byen manman m papa m ap pale m. Ok? Pa janm kite gason pran tèt ou pou kite lekòl ou, kite etid ou pou w al fè pitit pou li. Nan boul figi w la, l ap pran yon lòt fanm, l ap marye, l ap fè pitit. Fwaye l ap byen mache. E l ka menm di w pitit sa pa pou li. Paske gason, majorite nan yo se pa tout ki bon. Gade, fè respè tèt ou ma chère. Met yon bagay nan tèt ou. Konsa w ap gen anpil respè. Gason pa renmen fanm tèt vid. Sonje m di w sa. Si ou pa gen metye nan tèt ou, menm se biznis lan fò w ka fè. E metye pa janm fini. Toujou gen bagay, ou toujou ka aprann. Se ou menm ki pa met entèlijans ou deyò. Nou tout la gen yon bagay nou ka fè. Se pa fè bagay. Fè bagay la li menm li bon. Met kapòt. Li bon wi. Se pa bon li pa bon non. Men, lè ou jwenn yon moun ki stab avè w la. Stab la se lè ou fin marye. Paske tout moun konnen ke fònikasyon pa bon. Men, li pa yon pwoblèm tankou si ou gentan ladann san w poko marye, men fòk ou chache yon jan pou sòti ladann. Men sousou, tande konsèy mwen yo, y ap bon pou ou. Met sa nan tèt ou. Timoun mwen yo k ap vini yo. Pa kite gason k ap ba w bèl pawòl di w li ka this, li ka that. Gason an renmen w, fè l vin lakay ou. Chèche konnen l avan ou rantre anba l. Mande anpil enfòmasyon de li pou konnen kiyès li ye. Si l pa marye, si l pa gen fiyanse, si l pa gen pitit, nenpòt bagay. Ok chouchou m yo. Se sa m te pote pou nou. Pataje videyo m yo, like, kite yon kòmantè, di m sa w te renmen ak sa w pa t renmen. N ap wè nan yon lòt videyo. Ok, bye! Sonje pataje, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou rete konekte avèk nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! I love you so much!